Ok, e Mazora ki fè an soti apre l'histoire de B.I.T. ki te viktim pa di D.S.Klan ki te baye 2-3 kout point, ke nou mèm nan randevwa nou kondane, men Mazora, kom yon ansyen kolaboratè B.I.T., jè fè an soti, e nou mèm nan randevwa nou va lese gade soti sa. E yon soti m'pase ke, ki pa dgen plas li? Ki pa dgen plas li? Okay. Nan, nan peyode la, ou jwen foto, misye? Ou imagine, ou jwen... Lwa em, sou... Ou jwen foto? Cheche, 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 cheche foto, misye, pase ke? Ale men, ale men. E deklaasyon? Ok, an lagi? E eh, sa deranje, men goun kote, mwen kontan sakrive, misye, apou korije. Pase, misye, pou mba ton deja nan ot etude la liye, N'après un micro dans monde, le même monde, il Monsieur prend un bâton Saint-Thérèse. N'après un micro, il y un bâton. Monsieur prend un bâton h Ça fait trois côtés. Je dit toujours, -di, BD ou CHATIS, l'or ils vont côté. Epi e pa tout kote pou ye tou. Mem sou rive nou program. Depi se pa met program. Bon, se met program, nek te lo genwa chwazi, pazi nan. Yo pa memre le miche nan mi kou. Depi li yi von kote, fola pran mi kou, fe we, fe ma, kak, fe gri mas. E se si konya la, gade konya miche al pran mi kou etaje, ne gade koman yo bat li. E ou pa gen papye. Sa yi di ou pa ka riposte. Nega met ben wan souflet, ou pou pa gen papye nan pe yata, lota de wal fè kezan mim, epi sotan de a yo bako a iti. So, mi fok mi se korije. Lem te kon ap pare la iti, mi se gen le pransese rayi, mi te kon rayil. Ou es da, mi se fè kare pren baton, e mi se ap pren baton pou la vil. Mi se sou moun twop, li reme fè tchoul twop, ou pan... Epi, la bouè res moun anko, oui? Gonzak ben la, la boye sou, ni pral nan program, li pap depanse kobli, la boye sou ne bil gen fo li premiko pou lal trip sou moun. Komon kompren nou nega, fon program, li pa invito premiko ou al premiko apou trip sou li anko, la bla zo zan mim. An tou nega patizan... E mta srede ke msye pren fom kol nan peyi moun yo. Di deja pa legal, epi kouna lalap fè makak kouna al fè nek bat li. Nek wèk bat bi iti a, e paske l konen msye pa legal tou. E tou le kapati zanm gen presyon, dapre sa m apren bapa yo, di msye msye vin wouj takou bè trav la. Mada msye preske pren gel, pou yo fè saladri savel. <laughs> yo pa prespek te program, moun e konsa li fèk kare pren batan. Ou vle tende langwa ? Sa va enteresan, mwen an vitan den an kon. An pa se mwen jis pa ka imagine. <disadvantaged> bon, se... Mwen pa ka imagine mwen an pon... Mwen pa mwen se tris. Se tris, se tris. Nou ap trav an kote, epi whatever sakri ver e konseparasyon, epi goun ba epi kivoy, epi mwen mponpon miko fante konseparasyon. I just don't get it. Dove sa se tris? Mwen pa wle djan yen sou sa, because, you know, it's none of my, <t channels> none of my business mkite lmache. At you know. Bon, oh, mwen mwen pa mkite lmache, paske wye oui, efektivman... Sèten bèy ti akapap gen tout problem bal, men pa bèy el viktim. El lè viktim, dè, sète kolaboratèv. Ou bagen lò a rina malè moun. Lò rina malè moun, sa vè djou son mechan. Gen ou baga ekire lè kama, moun ki rijo di ala, devè maten sè di kap kriye, pètèp, sè misye ki viktim, ou mèm wap an plézi la dan. Mèm si ou a santi ki fiyate flan nou a pren nan sa pou la ap di ke, mèm si yo pren baton deja nan ou di etude. Mèm yo tou la de toujou kon sa, yo tou la de ki ap hering yo tou la de toujou ap gounmantrou yo. Non, oh, lè sa sosyete a, son, son, kelke swa klas ne gyouta la dan lan, kelke swa jan sosyete a, gade yo a mèm wap se ke son bagay ki vreman vreman tris, lò ap tende yon haisyen ki a pale de yon lot haisyen ki vitim. Mem si, kompotman ou e misye genye la, si deme maten, veni sou bendi ditama dit la dam, konen gen neg na etyen ma elan, se fet ya feri, men ou e men pap jom, ou el konsan pap jom, gade Tout moun kapal fet enan male, paske lor fet enan male moun, e male pou ala pap tro lwen. E mem si se pa hipokrizi, Men, mi se te supose pou an posisyon direk pou l kondane sakri ve ya. Ou, leson, ou, a, ou pa ka fè moun lèson pandan l viktim lò se zan mil. Ou pa fè l lèson lèl sot si nan mouman difisil la. Mem sou se zan mi, ansyen zan mou pa fè moun lèson nan sityasyon sa ou. Men se, se jis, flan de kire le mazoura, mi se a, a montre ou ki ni koman ni vo a ba. E ou pa santi Sou pou an deklarasyon san metel sou internet la, moun pou al bat bo avou, moun pou al kontan, yo pou al ri. Se ramoun kabou al di ke misyo pati supose ale la. Non selman yon sosyete al anve, yon sosyete ki bati sou emosyon, e se rezultat sa ou nabjwen. E se moun sa yo wap toujoujwen ki popüler. Se moun sa yo wap toujoujwen, e lew pare ton kote opulent. Ebyen, se mode sosyete sa n genyen, nou pap jem ka prodwi de refleksyon, etranje ap toujou pren nou mal, etranje ap toujou juje nou mal, nan ki pe ou ta va base pou yon de ansye zanmi yon nou problem pou lot la fete. A fete jusqu'aske li mette yon voice publik pou mouti jan satisfè. Pe si... peut-être il y a pas de il amis oui. Ça c'est si vraiment malheureux. Oui. On a en pour penser ses amis ou même et... vous